Zanmi m yo, Brother Bill ap salye nou tout e l ap di nou tout byenveni sou platfòm Levanjil an Pratik nan Meli Melo nan lantouraj nou, seri 7. N ap kontinye pou ou, kòm semèn nan se yon semèn Thanksgiving, kote tout moun ap pale de Thanksgiving, kote ke Thanksgiving se yon fèt ki selebre pa anpil Ameriken ak tout moun k ap viv nan peyi a. Nou selebre l, menm lè nou manke konn istwa sa k te pase, nou tout rele l fèt Tèki, alòske gen anpil bagay dèyè do a, dèyè do fèt Tèki a, dèyè do Thanksgiving nan ke nou rele fèt Tèki an jeneral. Alòske yo di nou fès premye fwa ke yo te selebre fèt Tèki a, se te nan ane 1621. Kote ke moun yo te depanse, ou di mwens pase an prè de 3 jou pou y ap selebre fèt rekòlt sa a. Se te yon fèt rekòlt ke yo t ap remèsye Bondye ki ba yo anpil bagay, ki mete bagay nan men yo, bagay pou yo manje, pou yo selebre, pou yo sote ponpe. E nan epòk sa a, lè yo t ap selebre premye fèt sa a yo, nan dine espesyal sa a, pa t genyen tèki ladan. Te gen anpil an lòt bèt, te gen anpil lòt zannimo, tankou pwason, e te gen anpil an lòt vejetal ke yo te manje, moun yo t ap selebre fèt sa a. E fè nou konnen ke premye prezidan ki te pwoklame fèt sa a kòm yon jou nasyonal, se te Abraham Lincoln ki te fè sa an oktòb 1863. Epi tou, yo te konsidere dènye jedi nan mwa novanm lan. Men, se te jis pou te jiska an 1941, kidonk yè maten, ke Kongrè la li menm, li te rekonèt jou sa a kòm yon jou nasyonal. E nan jou sa a, nan tout matine a, se toujou gen yon parad. E parad sa a te toujou patwone pa Macy's. Men, parad la pa t kòmanse nan premye jou yo. Se jis apre, byen ta, an 1924, kote ke Macy's li menm te antreprann mete parad nan zafè Thanksgiving nan. Ok. E yo fè konnen tou ke Thanksgiving nan se fèt ki reyini tout fanmi e anpil moun renmen vwayaje nan jou sa a, nan 2 jou, yon jou avan sa, pou y al rankontre avèk fanmi yo. E yo di konsa tou ke Ameriken yo nan jou sa a, yo manje anpil bagay. Ou konprann? E yo di pa te gen anpil chanjman ki fèt nan fèt sa a, e daprè jan te kòmanse a, esepte tèki ke yo vin ajoute ladan l, kote ke tout moun kounye a ap rele l fèt tèki. E nan fèt tèki sa a, yo, Ameriken yo, se jou sa yo manje anpil, e yo menm fè konnen ke Ameriken yo, oubyen tout moun k ap viv Ozetazini yo, manje plis ke pase 280 milyon tèki chak Thanksgiving. Mezanmi, se pa de. E se pa m ap di nou tou, e chak ane, depi 1947, e te toujou gon seremoni nan White House la, nan Mezon Blanch lan. Donk, se seremoni sa a, yo te toujou rele The National Thanksgiving Turkey Presentation, ke yo te fè nan White House la, e de twa jou avan Thanksgiving nan. E pandan seremoni an, prezidan aktyèl la, prezidan ki chita la pandan dat sa a, yo prezante li yon tèki tou vivan. E li menm, li p ap manje tèki sa yo bay la, olye l manje l, li pran l, li libere l, li fè tèki a tounen al nan raje kote l te soti a. Menm si nou ta manje tout tèki, tèki sa a, li menm, jou sa a, yo pa ka manje l, paske prezidan fè l gras. Se konsa, zanmi m yo, nou menm, pou epòk sa a, nou ekri yon ti powèm pou ou, e se li ke nou pral li la a. Se an alexandren ke l ye. Alexandren an, se tout vè ki genyen 12 pye ladan yo, yo rele yo alexandren. E n ap di w tou, Thanksgiving nan, sa ki fè ke nou di l pa dirèkteman fèt tèki, se paske se pa sèl Etazini ki selebre li. Tout se yon fèt de rekonesans nasyonal, sa ke l ye, ke anpil lòt peyi tankou le Kanada selebre fèt sa tou, Almay, ak tan lòt peyi ankò e anpil lòt zile ki afilye avèk Etazini yo. Se konsa, nou pral li ti powèm sa a pou ou ki pa twò long, men eseye konprann li. Lè w ap selebre Thanksgiving, si w te kenbe videyo sa a, w a repase l pou w tande. Sonje abòne, sonje envite lòt moun, e si ta fè w plezi, voye l ba lòt moun, e konsa nou va ale ansanm. Koute sa! Thanksgiving. Thanksgiving se yon fèt tout moun ta dwe fete. Kèlkeswa nan kwen tè kote ou abite, se pa sèl moun ki byen Papa Bondye beni. Se tout moun ki konnen pou yo di gremesi Papa Bondye nan syèl lan ki bay tout moun bagay pou kenbe yo beni, pou yo gen tout bagay. Lè yon moun an prèt pou bay, li toujou gen pou bay. Wi, pa gen jwèt nan sa, si ou renmen remèsye, ou kapab an toujou jwenn, paske Papa Bondye apresye moun onèt ki wè byenfè li yo, moun ki vle resevwa tout gras Bondye bay yo, toujou vle remèsye pou tout sa yo ta jwenn. Zanmi m yo, Thanksgiving an se yon fèt pou tout moun. Kèlkeswa jan bagay la ye, nou tout nou jwenn. Bondye renmen nou tout, tout pitit li se moun. Tout moun nan ta dwe aprann di Granmèt la mèsi. Li menm ki kreye nou, tanpri san paspouki. Mèsi Papa Bondye ki gen tout pouvwa la. Mèsi Papa Bondye ki fè sa l vle a. Mèsi Papa Bondye ki konnen tout syans yo. Bondye se Granmèt la ki jere tout wa yo. Ak tout lòt gwo towo k ap dirije nasyon, nèg ak gwo lestomak ki fè anpil aksyon, ki menm bliye si yo se moun tankou tout moun. Paske tout moun gen kont pou rann pou yon lòt moun. Zanmi m yo, Thanksgiving nan se fèt ou, se fèt mwen, se fèt tout moun k ap viv, ke li pre, ke li lwen. Se fèt tout moun k ap viv lavi Papa Bondye, Papa Bondye ki fè fanm ak gason jan yo ye. Se Bondye sa a ke n ap mande yon onksyon pou li ka fè n yon sous plen ak benediksyon. Se Papa Bondye sèl ki ka louvri tout wout pou yon moun san anyen kote ki pa gen wout. Zanmi m yo, bay tout tan, menm lè pa gen mesi. Vle ou pa, li pi bon pou w lè ou pa gen mesi. Di mesi se louwe. Louwanj an se pou Bondye. Fè jès ak tout moun ki vle di mèsi Bondye. Depi nou ap bay, nou pap janm manke pou bay. Kèlkeswa jan li ye, n ap jwenn yon bagay. Thanksgiving nan ba nou bon jan lèson. Si nou ta vle aprann, pa t ap gen pwoblèm non. Menm jan Thanksgiving nan reyini lafanmi, konsa moun sou latè te ka viv an fanmi. Kè poze ta toupatou, pa t ap gen kè sote. Moun k ap viv san pwoblèm, nou branche menm kote. Pa t ap, Papa Bondye ta bat bwavo pou tout moun pèdi, k ap chèche yon fason pou fè Papa l plezi. Sa l ye, Brother Bill? Bon, leson an ki gen ladan l, zanmi m yo, e nan tout sa n ap fè, sonje fè li pou fè Papa Bondye plezi nan tout bagay, nan tout okazyon. Se pou nou toujou sonje di Papa Bondye gran mèsi. Mèsi pou lavi. Mèsi pou lafanmi. Mèsi pou kèlkeswa jan sitiyasyon an ye a, Bondye li l toujou renmen nou, l ap toujou renmen nou. Se sa nou dwe fè, sonje di l mèsi. E toutan n ap di l mèsi, l ap toujou beni nou, paske benediksyon Bondye yo, yo toujou la. E l ap fè w yon sous benediksyon, e lè w yon sous benediksyon, w ap toujou jwenn pou bay, w ap toujou jwenn pou ede yon lòt, paske Papa Bondye fè w pou fè Bondye plezi, lè w di mèsi, e l ap toujou rete, toujou prèt pou ba w, e l ap awoze w avèk tout sòt de benediksyon. E pa ke benediksyon an gen tout bagay ladan l, li gen larichès, li genyen lavi ladan l, answit ankò li gen lapè ladan l, epi li genyen lasante. Sa l ye, Brother Bill.